But kote m santi lespri m di m rete m ap rete. Paske wè, fò m oblije kite zòn nan paske m gentan konnen, yow, se pa jwe non menn. Misye m sot nan prizon, premye sa l achte se yon zam wi. Ya, ou t ap di m sa, ou t ap di m sa. Misye fè prizon papa. Sa vle se yon nèg menn ki ka, li gen dwa pou pwoteje tèt li, li pa vin touye m dirèkteman, men l ka voye nenpòt moun friz mwen. Ok, ok. Ou konprann? Se sa k fè m oblije kite zòn nan menm. Tan, tan, tan. E, Madam Chika! Oh! Salut! Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm? Mwen anfòm, e pou ou? E m anfòm. Ou pa imajine w nan ki pwen m kontan dèske m wè w jodi an. E vre? Yeah, paske m te gon bagay m te bezwen pale avè w, sa fè dè jou anfèt. Paske m pa konn kòman w pral pran sa, si w pral twouve ke m lach. Paske gon bagay ke m te dwe di w depi, ou raple w jou w t ap pale avèk Vava? Lè n te fè rankont lan. Pou m byen di w ke m pa fyè de sa ke m pral di w lan. Men se pa yon trik ki te fèt volontèman. Paske Vava gen yon kouzen l ki tankou yon gang ki gen zam, ki tou, paske, ok, brèf, m pral esplike w bagay la depi o debi. Talè. Kòman gen kouzen ki gen zam nan? M pral esplike w istwa depi o debi. M te renmen avèk Vava. Kòman te a? O debi, tande m, o debi te gen anpil lanmou. Men bagay la te vin tèlman vire toksik, kòmsi li tèlman kòmsi t ap manipile m yon jan, whatever sa l vle fè, se li pou m fè, kriye nan tèt mwen, si m ap pale a patnè m yo, se yon zen. But m te twouve ke m te enkonfòtab nan relasyon an. M te oblije mande l kite. M te kite l pandan kèlke zè. Aprè m te kwaze avèk kouzen l lan, kouzen l lan di, oh, li tande m a kouzin li an, m kite l, sa pa ka fèt. Lè m ap eseye pale, m di se kè ki konte nan whatever relasyon. But sitou bagay la vin sipase, m pa ka kontinye. Il faudrait que m kanpe la. Kouzen l lan montre m zam nòmalman, e l di m, yow, kounya la m vin oblije retounen avèk Vava pa fòse. Kite zòn nan kouzen, se yonn, e kòman w ap fè viv? Yow, zwazo nan bwa yo menm Bondye pran swen yo. Se pa mwen menm Bondye pap pran swen. E ou pa janm poze tèt ou kesyon menm. Gen de moun ki leve, ki pa konn kisa pou yo fè ak kòb, y ap depanse san bezwen, epi gen yon lòt pòsyon menm k ap pase mizè. Wi sa w di a e sa. Men kouzen ou fini nèt wi. Gad misye men ou fini nèt men. Mwen ba yo men se may yo ye. Bondye ap banm may pou m viv. Menm jan zwazo nan bwa yo viv, yo pa plante, yo pa fè anyen, yo bwè dlo, yo fè tout bagay, mwen menm m ap viv. Ok men. Fò w pa panse men, fò w pa panse konsa men. Ok. Yo bay sa tou manke wi men. Ou fini men. Antouka kouzen, e mèsi anpil wi men. Men pa gen pwoblèm baz mwen. Si toutfwa w ta kontre ata nou nan wout ou ankò men, wa di l ke m pa nan zòn nan ankò. Men pa gen pwoblèm. Ok. Respè kouzen. Ok kouzen. Se kòmsi vi m ke m t ap pwoteje. But lè m avè l epi briskeman li te di m ke l ap wè avèk ou, il faudrait ke m vin jwe yon jeu, moutre kòmsi nou byen nou ere, men franchman se te yon bagay fòse, se te kòmsi vi m ke m t ap sove. M te oblije vin fè sa devan l, ba li flè, men se yon trik ki te planifye. Pa vrèman, pa gen lanmou nan antre nou, sa fè yon bon tan. But se sa k fè ke m pa t vle kòmsi sa ke l te fè m fè a t al enfliyanse w sou yon vi pèsonèl kòmsi ou devè kèlkonk, ki fè ke m te toujou ap kilpabilize, m di fòk ke m te wè avèk ou pou m te di w se yon fas, se te yon showbiz, se pa t yon reyalite. Ou wè de sa yo m vrèman pa gen yo la. Talè, èske se yon bagay serye w ap di m la? Ki kouzen Vava w di m ki gen zam, ou di kouzen Vava nan gang. Ou kwè ou konprann sa w ap di yo la? Bon, ou wè Vava pa gon bon vi vre? Avèk ti flè, ti womans ki ta fè omwen. Sa vle di bagay sa yo pa egziste vre. Wè, e sa k biza la, misye pa yon bon moun menm. Sa vle di misye ap manipile ti jèn, m gon patnè m, bon, sa se yon lòt istwa. Sa vle di misye pa yon bon moun menm. An nou aksantiye sou Vava, silvouplè. Ok. Se misye, bon. Ou menm avèk Vava pa gen anyen ki serye vre. Wè sa fon bon tan, pa vrèman gen lanmou antre nou ankò. But rezon ki fè ke bon mwen, m pa pral kanpe w twòp paske m wè w nan wout ou, m kanpe w. Men m vle di w ke sa ke m di w la, m te, menm jou a menm m te vle di w li. M te vle di w se te yon showbiz, se te yon fas, se te. Men ou menm e pa gason ye, oh! Men lavi pi enpòtan ke tou, si m pa fè sa, e kouzin lan te ka fè m mal. Devan zam pa gen gwo nèg vre, devan zam pa gen gwo nèg. Exactly. Sa vle di, m pa konnen poukisa l fè sa, men mwen se te sa m t ap di w. Ok. Kèt mesye, gade kijan kouzen m fini mesye. Men malerezman, m pa ka fè anyen pou li. Antouka, m espere ke Bondye pwoteje l kote l prale a. Se yon fim nou t ap fè. Fo fim k ap fèt. Fo fim. Antouka, mèsi frè m. Antouka, m kite w la wi. Ben, e pa ale w prale? Non, m ale, m prale. Dakò, e nou lòt fwa. Ok, mèsi anpil. Dakò. Hey! Vrèman dezole. Tal, Letènèl, èske m la? Èske m ap viv? Non! Mezanmi! Vava ka touye yon moun jezi. Oh! Gwosè plan sa yo! Non. Vava gen kouzen l k al bay ti tonton an presyon pou yo retounen nan relasyon. Kounye la Vava menm fè m kwè l ap viv yon vi ki tèlman. Ay, wè nan lavi mesye. Wè nan lavi, yon moun k ap swiv kouran lòt moun, k ap kite moun kreye challenge pou yo, se yo k ap wè l. Gade mwen menm ansanm avèk, ansanm avèk Reji la mesye, chak fwa m wè l, m tou ti jan egri tou fòk m di sa. Chak tan m wè Vava ap pale m de bagay sa yo, e gen anpil tan Reji pa janm ban m ti flè. Mwen m met cho, m mete l cho la pou l ban m flè. Kounye a la se bagay planifye. E bagay planifye Vava ap regle epi mwen menm l ap fè tèt mwen pran van. Oh shit, kounya la fòk m ta wè ansanm avèk Reji pou m mande l padon. Oh, m pa ka pale a moun nan lèd konsa men epi se, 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 se nan yon fim. Se yon fim m t ap asiste konsa. Kèt min. Sa m ta dwe fè la? Bon, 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 fòk m jwenn Reji. Daph, sa k gen la? Pitit e pa fòt mwen non men. Non, m t ap vini vrèman wi, m te gentan fin prepare m. Ou wè m kouri monte sou do kay la m wè siyal la ap mal pase kounye a m di bon m monte anlè a pou n ka pale. Wi. Non tonton m wi pitit, tonton m di m pa sòti ou konnen genlè gon bagay m pa konnen. E m oh bon m di w e sou e sou kont moun nan m ye fòk se l ap l ap pwoteje m. M oblije tande sa l di a e li k ap fè tout sa m gen bezwen, li k ap ban m sa m lè m bezwen yon bagay. M pa konnen se m pa konnen si se make pou n make yon dat. Ankò. Si w konnen se de bagay flè, bagay sesi sela w pral pale ansanm avè m, di m ankò yn fwa pou m ka ale. Malgre m konnen se pa yon bon konpòtman pou m ap plede deplase kite w, men si w konnen se bagay sa w pral pale avè m, di m pou m ka ale silvouplè. Paske m pa gen tan pou bagay sa yo. Cheri, ou wè la, m pa m pa vin m pa vin pale o sijè de flè ni bagay. E rezon k fè m pran randevou ansanm avèk ou la, se jis pou m te kapab ekskize m pou fason m t ap pale ansanm avèk ou nan dènye moman sa yo. Paske m vin reyalize ke jan de konpòtman sa yo, m pa t gen yo nan mwen. Epi denkou, m wè m ap afiche seri de konpòtman ki vrèman, lè m ap reflechi, m vin ap poze tèt mwen kesyon, m ap di èske se mwen? E m ta swete ou pran le swen pou kapab tande sa m ap di w. Men premyèman, jan m di w lan, m vrèman dezole. M vrèman dezole pou tout sa m te konn ap di w nan dènye moman k pase yo, pou konpòtman m konn ap afiche yo ki pa t vrèman bon. E m vin reyalize ke fòk sa te rive pou m te konn kiyès m ye vrèman. Paske dèfwa ou konn wè moun nan ap viv, moun nan konn, ou pa konn tèt ou vre. Dèfwa fòk ou fè fas ansanm avèk sitiyasyon sa yo pou konnen èske ou menm, èske ou menm menm ou konn pwòp tèt ou. Sa vle di si m byen konprann, ou pa t janm konn pwòp tèt ou, pa vre? Se dènye moman la w fenk dekouvri kiyès ou ye, pa vre? Bon, m ka di sa. E konsènan bagay flè m konn ap pale, e m te konn ap kite m enfliyanse pa kòmsi sa zanmi m nan konn ap di m, epi fason mennaj li anfas mwen, kòmsi nan prezans mwen, m konn wè kòmsi jan youn ap trete lòt tou sa. M te panse se yon bagay ki te vrèman reyèl, paske nan yon relasyon bagay sa yo ta sipoze reyèl, si de moun youn renmen lòt, tout sa w ap ladan l. Epi, m vin ap dekouvri tout sa yo se blòf yo te ye, se jis kòmsi se yon estrateji e Vava te itilize ansanm avèk mennaj li pou yo te kòmsi ap ban m cho. Ok. Epi, m vin di konsa, bon, fòk m ta wè ansanm avèk ou pou m pale, paske jan de. Ban m di w yon bagay, ou mèt fè yon ti silans. Kidonk, sa ke m te di a, m te gentan di w sa avan. Ou gen dwa pa t pote atansyon paske nan moman, sa k te priyorite w la, se te flè, se te petèt, bon, sa w t ap diskite ansanm avèk mwen yo. M te gentan di w sa. Ou wè, m ka di w sa onètman. Si w wè jiskaprezan m avè w chita la, m avè w nou toujou ansanm, se paske m konnen m avè w nou soti trè lwen. E plizoumwen m panse m te konnen w, se sa m ka di, den kou m vin wè w chanje, epi m te toujou rete ap swiv. Men sa yo, ou wè konpòtman sa w ap afiche a, se konpòtman ki te ka fè m avè w nou separe. Paske, m vin konprann ke ou se yon moun ki gen yon gran feblès. Feblès lan se ke w kite w enfliyanse avèk sa moun ap vin pwopoze w. Pou vin lakay lan pito, paske pou sòti an la li vrèman enposib pou mwen wi. Oh, anben sòti a lòt medam yo. Rele lòt medam yo pou yo vin jwenn ou. E pa pou ti gason. Oh oh. Sa vle di pou ti gason. Jalou tonton m ta jalou la pou l ta enpeche m sòti. Anben m pa pral lekòl ditou. Ah ok ok ok. Men m oblije wi madanm, m oblije mache sou lòd tonton m, si l tande gon danje, gon danje, m oblije mache sou lòd li wi, m pa ka fè tèt avè l non. Ah ok. Ebyen solèy la cho la madanm, bon m pa konnen, n ap kontinye ekri, m ap desann wi, n ap kontinye ekri. Sa k tonbe wa fè m konnen. Epi fè foto, ekri sa nou fè yo pou mwen ma revize yo. Ah ebyen ok madanm. Dakò cheri. M kontan tande w. Ok sè m. Tchao. Bon mezanmi m pral nan egzamen mezanmi m pa ka sòti bon sak pase menm. Fò tonton m banm fe vè pou moun yo vin lakay la pou m ka travay men èske m ka rete konsa pou akoz yon danje pou m pa ka sòti e mwen menm mwen menm m pap fin fini avè bagay lekòl sa. Ou pa zòrèy pa fèt pou twò di pase tèt pitit. Pa oblije. Di yon bagay, ou wè nan lavi, ok, tou dabò m ap fè w konnen ke m pa t gen anyen kont ou. M just pa t aksepte avèk konpòtman ou t ap afiche, avèk sa w t ap di yo, sa w t ap fè yo. Men ou konnen deja m pa yon moun ki gen pwoblèm ansanm avèk ou, m pa yon moun ki rankinye, tousa, tousa. Men, sa ke m ap di w, ou wè nan lavi, fòk ou aprann konn kiyès ou ye. Fòk ou aprann konn kisa w vle, fòk ou aprann fikse priyorite w. E lè m ap gade sou rezo sosyo, espesyalman TikTok jodi a, 99 pousan jèn fanm ayisyèn, bagay sa yo pa ka fè menm de twa mwa. Rezon se paske, gon kesyon de enfliyans, nenpòt sa yon moun ap fè, yo wè moun nan, pa egzanp, moun nan pran telefòn, li montre l ap byen pase, l ap sesi, l ap sela, ou pa konnen si se yon verite. Se just yo wè moun nan ap fè yon bagay, y ap montre sou entènèt, sa w tande a tèt yo gentan pran van, o, mennaj yo pa bon, mari yo pa bon, fò y al chèche yon lòt. Pa vre? Fòk y al chèche yon lòt. E se menm bagay lè w te vin avè l la. Sa ka rive se pa t yon nèg bon, sa ka rive o fil dè tan, si l t ap vin di w se djèt li, mari l achte pou li, machin, m pa t ka ofri l, sa w t ap al fè kounye a? Ou t ap twouve m pa bon, ou t ap al chèche yon lòt. Pa vre? Donk, pa gen pwoblèm, m swete ke sa k pase yo grandi ladan l, men jan w wè m di w lan nan lavi, piga w janm kite pèsòn enfliyanse w sou fason l ap viv. Chèche prèp pwòp chemen pa w. Klere tèt ou avèk pwòp limyè pa w san w pa bezwen lòt moun enfliyanse w. E konsa m panse w ap devni yon moun, w ap gen pwòp idantite w. Sèlman sa m ka di w. Mèsi cheri paske w arive konprann mwen e mèsi tou paske ou pa gen kenn hèn nan kè w pou mwen, ou te eseye konprann mwen, ou te pran anpil pasyans ansanm avèk mwen lè m te dewoute. Mèsi ankò. Pa gen pwoblèm. Ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm, m toujou ap panse avèk de bagay ki pi gran ke sa. Se vre m konnen bagay sa yo enpòtan. Nenpòt lè a m toujou konnen ke m gen devwa pou m fè tout bon bagay pou ou. Men, lè m nan yon sitiyasyon ki difisil tou, si w ta wè m pa fè yon bagay, pa toujou panse m pa bon pou sa. Pa jije m mal pou sa. Gon fason pou w abòde yon sijè avèk yon moun pou w ka jwenn solisyon. Oke? Wi. Yo, tout rad mwen. Bon manti, m ap kite zòn nan men. M ap kite zòn nan paske m gentan konnen men depi misye kontre avè m. Yo, e pa ou k rele John nan men. Bòs mwen voye m vin touye w, fè dènye priyè w la.